Bon vini! Nan sekans sa nou pral prezante w yon aplikasyon k ap pèmèt ou rekipere tout foto ak tout videyo ou te siprime deja sou telefòn ou an, menm ke li pa nan kòbèy telefòn nan. W ap moute sou Play Store, ou pral telechaje aplikasyon an, w ap make non sa ke w wè a. L ap ba w aplikasyon an, men aplikasyon an, n ap mete li nan deskripsyon videyo an pou w kapab telechaje li san pwoblèm. Kòm mwen, mwen te deja gen l, yo di m pou m ouvri aplikasyon an. Men jis avan ke mwen antre nan aplikasyon an, mwen prale nan galri, mwen pral montre w yon bagay. M ap antre nan galri an. W ap gade pou w wè. Mwen pa gen anpil foto ke sa. La mwen genyen 15, la m gen 7, la m gen 7, la m gen 13, 7, 12, 2, 2, 1, 1, 67. Donk si w ap gade, si w ap eseye gade, w ap wè mwen pa gen anpil foto ke sa sou telefòn mwen. E mwen pa gen anpil videyo tou. Gade pou w wè. M pral montre w pou w wè. E mwen genyen, men kantite videyo m gen. Sa vle di, ou wè trè byen ke fichye mwen yo pa anpil nan galri m nan. Ok. E kòbèy mwen vid tou. Mwen pa gen anyen nan kòbèy mwen. Ou pral wè. M pa gen anyen nan kòbèy la. Kòbèy mwen vid. Ok. Kounye a la, nou pral antre nan aplikasyon. Lè n ap klike la. Kote nou wè flèch la endike nou an. L ap fon ti load pou l kapab chèche tout fichye ke ou te siprime deja sou telefòn nan. Tout fichye ke ou te siprime, l ap chèche yo pou ou. L ap load yo la. Men yo. Nou kòmanse pase pou wè, wè. Men yo la. Sa se tout fichye ke m te siprime deja yo, aplikasyon an pèmèt mwen rejwenn yo ankò. Aplikasyon sa a pèmèt mwen rejwenn tout fichye yo, men yo la. Men yo. Men yo. Men yo. Men yo, men fichye yo. Donk, alèd de aplikasyon, n ap jwenn deskripsyon, n ap jwenn link aplikasyon nan deskripsyon videyo an, pou nou kapab telechaje li san pwoblèm. San ke nou pa genyen pwoblèm. Men ni, sa se pil fichye ke mwen te siprime deja sou telefòn nan, donk aplikasyon an pèmèt mwen rejwenn yo ankò. Men ni, vwala. Sa se yo tout la. Pil fichye. Kounye a la, pou nou pran fichye, yon foto, nou klike sou li. Nou seleksyone foto a. Nou klike nan mitan an. Epi nou ka lage l kote nou vle. Oubyen tou nou kapab pa lage l okenn kote tou. Nou seleksyone yon foto epi nou pran l. Mèsi tout moun ki t ap swiv videyo a. Pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch la pou n pa rate okenn videyo.